Salut tout moun, kòman nou ye? Salut. Ah, m tèlman epuize, m sur ke n ap wè vizaj mwen trè fatige paske m pa t gen pou m te monte nan live lan jodi an la. Se Miley ki fè m monte. Donk, m apèn sot nan tournaj salon de massage, m pa menm gentan fè anyen, m sèlman retire kòsaj ki te sou mwen an, m rache cheve ki te nan tèt mwen an, epi mwen foure sa nan tèt mwen. Sa vle di nou ka wè kòman vizaj mwen ye. Vrèman fatige, epi se paske m pa janm dòmi. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? M tèlman wont de vizaj mwen, franchman. Ay. Bonswa tout moun. Nou t ap tann mwen? Ok, mwen la. Ban m eseye fè yon bagay pandan m ap pwofite pase yon limon nan vizaj mwen paske m santi m vrèman takte. On moun ka ede m jwenn Miley silvouplè paske li vrèman nesesè pou m ta jwenn li la. Timoun, nou konn sa k pase? Nou wè si m ta di nou ke m pral site non tout moun ki anba live lan konn se manti. Paske m grangou, m tout bagay nèt, m fatige, m gen dòmi, m epuize. M pa bon ditou. Ok? Menm efò m pa vrèman ka fè. M pa ka fè efò. Nou konnen kòm mwen se yon aktris, m sipoze al travay pou m pot bagay pou nou, m oblije ale. Men si se pa t sa, m sur ke pa gen anyen ki t ap fè m leve jodi an pou m t al nan tounaj. Tèlman m pa santi m byen. Non, m p ap fè anyen. Sa, li pa gen fond de teint, li pa gen anyen ladan l. Li pa gen anyen, m jis pase plumeau an paske e nan lari m te ye. Miley tèlman ap ban m chalè, m wè mesaj li, li kite mwen pou m fè vit. Paske m te gen randevou avèk li pi bonè. Si n ap sonje, mwen te mete yon story kote ke m te di m ap la depi a 5 è edmi jiska 6 è. Men malerezman, nou konn kòman tounaj ye. Nou te gen dwa di n ap pran 2 minit epi nou pran yon jou. Nou konprann? Sa vle di se pa fòt mwen. M ekskize mwen pou reta lan. Ok, m gen Miley la. Merci beaucoup. Merci Seigneur. Merci. Vrèman ka pale. Ah. Ok, timoun, je suis là. Je suis prête. Yes, m gentan pran Miley, m rele l deja. Merci. Ok. Salut. Moun yo ap monte. Bonsoir, Carmel. Bonsoir, ça va? Ah oui, ça va. Bon, kòm ou te di m konsa ke ou pa yon moun ki fin prepare w bonè, mwen m panse w pa t ap alè. Ahan, ebyen m alè, paske li tèlman gentan ta pou mwen, m di si m pa alè, li p ap bon, lè sa l pral pèmèt mwen al dòmi ta. Yeah, mwen renmen pa fòt mwen, ou konnen se nan tounaj, lè nou t ap pale an m te di w se nan tounaj. Yeah, ou te di m sa. M pa t ka kite tounaj lan pou m te ka gentan antre. Yeah, m konnen sa. Ou anfòm? Yeah, m anfòm, wi. Landy, Landy di tout kote, mezanmi. Landy afè pa m. Ou tout kote. Menm jan avè w mwen ye. So, w ap kòmanse? Yeah, m ap kòmanse wi. Men kote w gentan jwenn tout bagay sa yo, ou gentan fè pil makeup sa, pil cheve, pil bagay sa yo? On may bon jwe. M pa t di w ban m kouri al fè makeup. Bon, antouka mwen, mwen konnen m pa fan bagay sa yo, m pa gen pwoblèm. Nenpòt jan m ye, m ok. Yeah, m konnen sa. Yeah. Miley, jodi an la, bi live lan, li se kisa ankò? Li se, se egzakteman paske. tout moun te konnen ke ou te antre de perik. Men pou yo menm, panse ke ou, kòmsi nou pa kontinye ankò, pou yo menm ke se yon pwoblèm petèt nou kapab genyen. E m konnen ke si pa egzanp ou al penyen, pa egzanp ou al penyen nan Maile, yo pral fè sa fè anpil pale anpil. Ok. Donk jan sa ye, m ap pwofite di chak grenn moun ki anba live lan sa, kòm mwen te gentan salye nou deja, yon gran bonsoir avèk chak grenn moun ki ap moute pou moman sa. M ap eklèsi sa pou nou, antre mwen avèk Maile pa gen anyen, ok? Pa gen anyen. Pou moun ki okouran de gam pwodui cheve ke mwen te gen pou m te sòti an, mwen te oblije rele Maile pou m te di l ke m ap pran yon poz. Sa vle di m ap pran yon break. Koz gam nan fòk mwen kapab moutre nou evolisyon li sou cheve m. Si m di m ap sòti yon pwodui, m pa ka pa mete l sou mwen. Èske nou konprann? Se menm jan si m di konsa m fè yon pwodui de bote, ok? M kreye yon gam bote. Si li pa fè efè sou li pa eseye l sou mwen, se kòmsi nou menm, li pa vrèman enterese nou, ok? Se rezon sa ki fè mwen te di Miley m ap bezwen yon ti tan pou m fè yon seri de bagay. E la, mentenan, mwen sipoze al dèyè etikèt yo. Nou konnen trè byen kòman sa ye. Puiske mwen nan yon pwodiksyon, m ap travay chak jou, m pa bezwen di chak jou non, m ap travay prèske chak jou, mwen pa ka jwenn tan pou m deplase, ok? Mwen pa ka jwenn deplase, se sa k fè sa pran tout tan sa pou m vini ansanm avèk etikèt yo pou m jis mete yo sou gam nan, paske tout gam pwodui m prè. Kantite gam mwen te fè an, m te fè 50 gam, m oblije fè plis, paske tèlman gen moun ki nan box mwen k ap mande m pwodui an, m oblije fè sa m te fè an, m oblije mete 20 sou 50 ke m te genyen deja. Sa vle di fò m al dèyè 70 etikèt, epi mwen te di m ap fè 3 moun kado, m te deside fè 3 kado nan gam nan. M ap fè kado 3 gam. Epi, an tou sa 73, m te oblije tann 73 etikèt lan. Men mwen si, mwa davril lan la, mwen pral dèyè l pou m pote l tounen pou moun yo. Sa vle di yon moun ki konprann ke Carmen gon pwoblèm, e se pa vre ditou, mwen m pa gen tan pou m gen pwoblèm a moun, ok? Lè n ap gade ti vizaj mwen, byen gade pou nou wè, èske nou wè m sanble moun ki ka gen pwoblèm a moun? Non. Ok. Ebyen, yeah, go ahead, yeah. Donk, nou fè live lan jodi an, se pou nou ka di moun yo ke akoz de tan mwen te pran, jounen jodi an, mwen a Maylene nou repran sa nou te mete dòmi yon kote an, nou repran l kote nou te kite l lan. Se sa Maylene? Se egzakteman sa. Ok. So. Se kòmsi m te ka di, mwen gen sa, m al kay yon moun, mwen kite l la, epi m al lakay mwen, mwen bliye l. Se pa menm bliye, mwen kite l la, mwen okouran ke m kite l. Ou jis di a nenpòt kèl moman. A nenpòt ki moman, mwen tounen, mwen vin pran l, paske sa, c'est ma place, c'est à moi, then mwen retounen, mwen vin pran li. Pou moun ki gen pou yo. Se pou Miley, piga nou panse se ke m al ekri Miley prive. Non, c'est pas le cas. Y ap, e se, e y ap di sa tou, y ap di l vre. Mwen vle nou konprann sa. Mwen sot wè yon kòmantè anba yon pòs ou fè Miley, m oblije reponn moun nan, paske mwen m son moun, m pa renmen moun, m pa renmen moun Oh, m pa wè sa non, ban m gade. On te kòmante m pa wè sa. Yeah, m pa renmen moun satiyèt mwen. Gon moun ki di konsa ke depi Carmen pa a Miley, li pa met cheve. Li pa met cheve. Sa k nan tèt mwen an la, sa l ye? Sa k nan tèt mwen an? Se pale li pa cheve? M pa konprann anyen. Mwen menm, m pa yon moun ki renmen jan de bagay sa yo. M pa renmen fo cheve. Gon seri de bagay, m pa renmen, yo pa nan mwen. Èske w konprann? Se sa k fè n ap wè li pi fasil mwen menm pou m moute yon live, m moute trè natirèl, m pa moute avèk pil fa rive jis anba nen mwen. M pa moute avèk sa, se pa paske m gen pwoblèm avèk yon moun ki fè l. Chak moun yo evalye tèt yo nan fason ke yo kapab. Èske w konprann sa m di w lan? Sa vle di mwen menm, ke mwen bèl tou natirèl. Mwen menm, youn nan bagay Epi ou gen bèl se ke lè m met fo cheve m pa bèl. cheve tou. Egzakteman! Lè mwen met fo cheve, m pa bèl. Lè mwen makiye, m pa bèl. Bagay sa yo pa fè m byen, yo just fè m sanble a makak. Se sa m remake. Yeah. Wi. Ah, internet ou ap pwoblèm. Ok. Se egzakteman sa. E pou yo menm, gen anpil moun ki toujou panse ke si pa egzanp entèl te konn fè pwomosyon pou Maï, li te anbasadris Maï, si l pa fè l ankò, se ke yo gon pwoblèm. M ap tou di nou sa, se pa sa ditou. Nou wè mwen menm avèk Carmel, e se Carmen, li toujou ap di m se pa Carmel. Men Carmen, nan, sou paj Instagram ou an, se Carmen, wi mwen. Men w te di m se Carmen. Mwen mete Carmen 345, men nan non an, mwen mete non an avèk Carmen. Mwen mete non an konplè. Ah, ok, ok. Wi, ban m di nou. Se Carmen jis kontakte m, li di m, bon, Maïle, mwen gen pwodui pa m, pwodui natirèl pou cheve, on gam ki pral sòti, e ke m ap jis pran on ti break. A nenpòt kèl moman, m ap tounen sou ou. N ap kontinye ankò. So, se pa t oken pwoblèm ke nou te gen. Nou pa gen oken pwoblèm. So, pou fanatik yo, yo toujou panse kanmenm si moun sa t ap fè pwomosyon pou Maïle, li pa fè pwomosyon pou Maïle ankò, se on pwoblèm sa ye. M ap tou di nou sa. E pwomosyon an ki sa l ye? M ka pran yon moun pou yon pwomosyon la, m fè yon kontra 4 mwa avèk li. Epi 4 mwa rive, m di bon m ap pran yon break, oubyen moun nan di l ap pran yon break, nou pa kontinye. Men pa kont se pa yon pwoblèm nou gen pou sa. A nenpòt kèl moman m vle moun nan, m kapab toujou kontakte l pou m di, ou disponib, ou pa angaje avèk yon lòt biznis? M vle pou nou rekontinye ankò wi. So se sa. Men nou menm nou tèlman pran bagay yo alanvè, franchman, si Carmen ap pwomote Maïle kounyè la, si l pa pwomote l ankò, woy, se yon pwoblèm yo gen, se zen yo gentan fè. Non, se pa sa ditou. Wè, m ap tou di nou sa. Christie, malgre Christie te kite, li pa t anbasadris Maïle ankò, li te toujou al penyen nan Maïle Hair Salon. Li te toujou, se lè Christie vin jwenn lòt kontra, li pa al penyen bò m nan ankò. Pou moutre nou, se pa anyen. Sa vle di, pou yo menm, depi entèl pa fè pwomosyon pou Maïle ankò, se yon pwoblèm, se nan kont nou ye. Acha Bibi, Acha Bibi, m pa gen okenn pwoblèm avèk Acha Bibi. Li ka vin nan Maïle a nenpòt kèl, dayè nou ka wè konbyen fwa Acha Bibi al penyen nan Maïle. E ki lòt moun ankò t te fè pwomosyon? E kòman Nana. M pa gen okenn pwoblèm ak Nana. So avan yè la nou wè Nana sot met on cheve Janet nan tèt li, koulè mov. Kiyès ankò? Woodlove. Woodlove, fòk nou wè Woodlove te met cheve Maïle nan tèt li, li te fè pwomosyon pandan 2 ou 3 fwa m kwè, 2 ou 3 fwa m pa sonje. Nou gen yon bann tan nou te wè l pa met cheve Maïle, li t ap fè pwomosyon pou yon lòt biznis. Avan yè nou wè l remet cheve Maïle ankò. So se konsa biznis lan ye. Yeah, se sa anpil moun pa konprann. E sitou, mwen menm li pa t ap pwoblèm pou mwen nan moman mwen te di w mwen t ap fè yon ti kanpe a non, li pa t ap, li vrèman pwoblèm pou mwen si se pa t yon gam ke m te gen m t ap sòti. Mwen konnen sa. Pwodui natirèl moun nan ap fè pou l met deyò, sitou gam nan, tras cheve an li merite pou l pran pwodui an byen. Sa vle di si m ap mete fo ladan l, omwen si se te perik sèlman, li pa ka perik sèlman, li gen lòt grèf ladan l, li gen klozo. Egzakteman, se pa sèl perik mwen vann. Egzakteman, sa vle di fò tras cheve m li jwenn pwodui an. Si mwen bezwen tan pou tèt pa m, fòk, si mwen bezwen tan pou ou, fòk mwen ka ofri tan avèk sa m ap sòti an tou, èske w konprann? Egzakteman. Lè mwen retire enpe nan cheve m, menm si m al penyen la, prenons le cas m ta al penyen demen si Dye ve, Mitcho ap di w sa, l ap wè cheve m, li vin pi long paske mwen koupe l, mwen koupe l ladan l lè mwen soti, dènye cheve m te mete nan Maile lan, mwen koupe l, epi kounya la li tèlman gentan pouse, m pa janm mete cheve m deyò, ou konprann? Ok, ok. Bagay ladan, m pa janm mete cheve m deyò, m pa janm foure lòt cheve ladan, m jis konsantre m sou pwodui m ap met deyò pou m kapab jwenn rezilta. Sa vle di, si yon moun ou pa ka fè sa, ou pral achte yon pwodui, epi w ap wè pwodui an li gaspiye, ou p ap jwenn rezilta w bezwen an. Èske w konprann? Egzakteman. Se tout sa yo moun yo pa konprann. Mwen menm, nan game sa mwen ye an, m vrèman p ap kreye enemi, m p ap kreye enemi ansanm avèk pèsòn. On moun gen dwa panse mwen gen yon pwoblèm ansanm avèk on moun, men se pa vrè ditou. Mwen menm m se on moun, ou wè tout kote ki bay pwoblèm, m just retire kò m la. M pa vle nan pwoblèm avèk game sa se on game ki vrèman danjere, m pa vle nan pwoblèm, nan bri pale anpil ansanm avèk pèsòn. Ya m wè sa nan ou. E se tout, e, epi m tou. pwofite e felisite nou tou. Se tout ti medam, kòman Wilmix, Wilmix? M pa vrèman wè yo nan ya, m pa vrèman wè yo nan pwoblèm bagay sa yo. Zen, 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 sa se vre. Well, e, pou montre w, ou wè, fanatik yo, yo plis angrave bagay lan. Tankou ban m eksplike w. Mwen mete, imajine w, si kanmenm ou te konn fè pwomosyon pou mwen, ou pa fè pwomosyon pou mwen ankò. Se sa m te konn ofri w lan t rete pou mwen. Paske sou paj pa w lan kanmenm, se si w vle w ap kite pwomosyon ou te konn fè pou mwen an sou paj ou an. Men pa kont, si m te gentan genyen l mwen menm, m ka poste l a nenpòt kèl moman. Depi m gen nan menm pwodui an, m ka toujou poste l. Wi, egzakteman. Sa vle di, pou yo menm la, si pa egzanp ou te anbasadris biznis lan, ou pa anbasadris li ankò, si m poste videyo s on pwoblèm. Franchman, mwen menm mwen di kòm moun yo pa nan biznis, yo pa konn sa ki biznis lan. Paske ou wè yon anbasadris, yon anbasadris, dayè mwen m son, kòmsi biznis mwen an, Maylie Reine des Cheveux se yon gwo, gwo biznis li ye an Ayiti. So, Ayiti yo konn se Maylie ki pi gwo biznis cheve an Ayiti. Lè ke se yon opòtinite ke li ye pou ou menm tou ki anbasadris Maylie Reine des Cheveux, paske lè w se anbasadris li an, lè sa lòt biznis vin gen je sou ou, lòt biznis k ap vann menm bagay ak Maylie vin gen je sou ou. Yo ka di, ah, si Kamèn te anbasadris Maylie, m ka pran, m ka eseye Kamèn tou. Ou konprann? E sa fè, ou konn youn nan bagay ki fè m anpil plezi, Kamèn? Ou pa delete pwomosyon w fè pou mwen. Gen anpil ou kite sou paj ou an. M ka konprann w ap pwòpte paj ou an. Men pa kont ou pa delete tout, ou kite enpe kanmenm. Se kòmsi ou kite enpe nan achiv, tankou si yon moun vin sou paj ou an, l ap wè ke, oh, oh, apa Kamèn te anbasadris Maylie Reine des Cheveux? Se sa. Pwoblèm avè w, kòman pou m ta fè delete yo? E menm lè m ta gen pwoblèm avè w, delete yo pral fè de mwen yon moun ki parèt trè tèratè, paske si mwen gon mennaj, ok, ann kalkile sa konsa. Mennaj, nan moman mwen avè l, li fè m kado de seri de bagay, de souvenir. L achte sa ban mwen. Avè l m pral kraze l. Mwen menm, m p ap kraze l, cheri. Egzakteman, sa se yon bèl egzanp ou pran la. Se egzakteman sa. Paske, se sa ou te ban mwen an, se li ki pral raple m nonb de tan m te fè yo. Se li ki souvni m. Exactly. Yeah, exactly, se sa. Men moun, an nou pran egzanp, tankou, jodi an la, mwen poste, mwen jis ale, mwen menm gen ti achiv mwen yo la, ki achiv? Tout achiv mwen yo achiv pwomosyon. Ok? M ka ale la, m di, oh, bon m al vizite konvèsasyon mwen menm avèk Carmen. Epi m pandan m ale an, m tou wè yon bèl videyo Carmen te fè pou mwen. M di, oh, bon m poste l. M poste l! So, pou moun yo, si m fè sa, son, an nou pran egzanp, tankou Westerlie. Westerlie fè pwomosyon pou mwen, li pa anbasadris biznis mwen ankò, men sa pa pou otan ke Westerlie te fè yon bèl videyo pou mwen, pou m pa poste l. Se biznis mwen genyen. So pou yo menm paske m poste l lan, se kòmsi se yon zen ke li ye, se kòmsi m pa gen dwa poste l. Franchman, m konnen, m la m ap ri, m di waw, kòman moun sa yo panse biznis lan ye menm? Yeah. Imajine w Carmen, menm yon moun, menm yon moun ou pa anbasadris biznis ou, lè w ap gade gen de seri de paj sou Facebook lan k ap pran foto anbasadris mwen yo k ap poste wi, k ap poste ki di yo t vann menm cheve an tou. Exact. Ya, sa m ka al di moun yo? Se pwomosyon l ye, se pwomosyon. Wi. M pa bezwen di w pou moun nan k te anbasadris biznis mwen, m envesti, epi pou m pa kab, e se li m gen de retou. Kisa, m pa gen anyen ankò. Sa l ye, kite l sou telefòn mwen oubyen delete li? Se li ki souvenir ou. Exactly! So pou yo menm se yon zen m ap chèche oubyen se yon anmède m ap anmède moun. M pa kab, sa pa rele anmède, m jis pa konprann, Ayisyen jis pa konn sa k rele bisnis, laplipa ladan yo. So tout bagay yo se zen. Plupart nan Ayisyen, majorite Ayisyen pou m byen di, majorite Ayisyen yo kwè nan yon seri de klan. Mwen menm, ou wè tout kote ki gen klan, m santi tankou, m santi prezans mwen pa ka la. Pou ki rezon? Ok. Paske mwen menm, m son moun m ka travay avèk nenpòt ki moun. Nenpòt moun ka rele m jodi, semèn, mwen vle travay ansanm avè w, mwen vle tèl bagay. M pa bezwen konnen sa k te di sou ou, sa k te fèt sou ou, li pa gade m. Moman mwen gen ansanm avèk ou an, se li k konte pou mwen, se li k enpòtan. Ya, se li k konte nan moman. Ke w te vòlè, ke w te pit, ke w te sa w te an, li vrèman pa enterese m. Li pa gade m ditou. Sa pa, sa pa dosye m. Èske w konprann? Se sa. Exactly. Pa gen metriz pou yo jere yon seri de bagay. Ya, se sa menm. Epi m on lòt bagay ankò, si pa egzanp, mwen siyen Carmen kòm anbasadris, yo gentan ap mande, oh, lòt entèl pa anbasadris ou ankò, entèl pa anbasadris. Moun yo pa kab konprann ke se pwomosyon ki fè biznis. Pwomosyon ki fè biznis. Toutotan ke mwen gen plis moun k ap pale de Maile, li pi bon pou biznis mwen. Yeah. Epi, lè moun gen biznis tou, ou pa ka nan fè pati pou, ou pa ka nan koze klan, ou pa ka nan, epi, biznis, li pa gen admirasyon patikilye ladan. M pa konn si w wè sa m di w la. Sa vle di, si m gen yon biznis, m pa gen yon admirasyon, m di, a, m pot admirasyon la, m pot la, m pa pot la, m pa pot la. Non, depi se biznis w ap fè, depi se nan domèn sa yo ye, ou oblije rilaks ansanm avèk tout moun, ou konprann? Well, ou di yon bèl, ou di yon bèl pawòl la, Carmen. Ou konnen, ban m eksplike w, Carmen. Ou wè, menm yon manman ki genyen, pa egzanp, n ap pran yon egzanp avè w. Pa egzanp, yon manman gen 5 pitit. Sa se si ke sa ki fè, kòmsi, ki tande l, ki janti avè l, ki fè siksè nan lavi l, ki fè anpil bagay de siksè, avèk yon lòt k ap ba l pwoblèm, ki pa itil anyen nan lavi l, ou konn sa l ap fè? Sa se si ke tout manman renmen tout pitit li, men moun sa a, kòmsi moun sa a ki fè onè manman an, ki fè onè tèt li an, se li manman an pi renmen. Sa se si. Se pa renmen l pa renmen lòt lan non, li renmen l tou. Baz pou m di ke se li l ap pi renmen non. Okontrè, si m t ap agimante sou sa w di an, mwen t ap di li t ap gen plis fyète. Men ou konnen li pa nòmal konsa. Ou konnen li pa nòmal konsa, si manman an genyen sa, sa aji pi byen, sa aji mwen, mwen pi, li, ok. Se kòmsi echèl lan li pa egal. Ou konprann? Se kòmsi, youn konsa, youn konsa. Se, ya, se egzakteman sa. Pote sa vin jwenn sa. Men li pa ta sipoze pote yon afeksyon plis bay yon lòt. Paske imajine w, ou fè 9 mwa. Manman, n ap pale nan kad manman. Manman fè 9 mwa. Li still pote chak grenn timoun sa yo nan 9 mwa. M pa konn si w dakò avè m, Maylie. E ou gen dwa ou pa dakò. Well, m dakò wi. M dakò, kanmenm. Men, an nou pran egzanp ki trè klè. Ok. Pa egzanp, yon manman gen 2 pitit. Youn rete lekòl, li swa al nan medsen oubyen li vin devni yon gwo bagay. Epi lòt lan li menm, li pa wè lòt bagay pou fè, se fimen, se plezi, se pa al lekòl epi bay pwoblèm. Pou tout tan y ap vin pote w plent. Retire sigarèt la nan men, nan bouch pitit sa. Devwa l se retire sigarèt lan pou li mete l nan yon bon direksyon. Men devwa l se pa renmen lòt lan pase l. Tu es d'accord? Bon, mwen menm, sa se sur ke m ap renmen lòt lan pase l. Paske sa ke m te swete an, se pa li li ban mwen. Se pou sa Maylie, ou gon gwo pwoblèm de maternité ma chérie. Paske li pa sipoze konsa, ok? Li vrèman pa sipoze konsa. Mwen menm, nou jis ap pale toujou, ok? Li pa sipoze konsa. Ou sipoze pote menm lanmou an. M ka konprann. Ban m esplike w. Mwen gon seri de moun nan fanmi m ki apresye m. Mwen gon seri ki gen dwa depi yo wè m, yo di, ah, kanmenm m p ap kole bò kote l. Paske m gon karaktè ki vrèman dwòl. Ou ka leve jodi an m pale avè w, m pa deside pale avè w. E pa pwoblèm m gen avè w pou sa. Se yon pwoblèm ki pwòp a mwen menm. Èske w konprann? Pa kont, gon seri de moun ki twouve sa lakay mwen, se yon bon kalite. Èske w konprann? Moun p ap janm aksepte ke kalite ki gen lakay mwen an se yon kalite li ye. L ap just wè l kòm yon defo. Ou dakò? Ok. Ok. Men moun li menm ki pa yon soumoun, ki konprann ke chak moun gon karaktè, chak moun gon fason ki pwòp a li menm, l ap jis konprann. C'est la façon de Carmen, c'est sa vie. Ok? Li pote kapab. Èske w konprann? Ok, m konprann, wi. M konprann, m konprann. Pou rezon sa, mwen menm, mwen apiye sa w di an, kòman? Si toutfwa m ap retire li nan kad de matènite an, m ap pran li nan kad de travay, nan kad de biznis, tankou biznis ou genyen la. Si m gon biznis, m gon seri de moun ki respekte m, mwen gon seri de moun ki pa respekte m. Of course, m sipoze renmen, m sipoze pote apresyasyon kote sa ki respekte m nan. Sa ki pa respekte m nan, mwen ka pa deal ansanm avèk li. Mwen ka pa fonksyone ansanm avèk li. Men sa pa vle di, imedyatman mwen gen de ekwasyon yo. Ok? M sipoze ekilibre sa epi pou m kite sa. Non, se pa konsa. N ap ekilibre tou de ekwasyon yo. Sa va? Ok. Ok. Well, sa w sot di an la, Carmen, e, ben, sa pou m di franchman. Well, men sa ki vin rive. Ou konnen ke avantaj kòk lan, li toujou nan zepon l. Talè, talè, fon ti eskize m. Fò ta di m, y ap pale de Fed anba live lan, Fed bay Mayli plis. Ou konnen yo pap pa pale de li. Ou pa bezwen nan li kòmantè. An nou pale. Paske ou konnen yo pap pa pale de Fed. Well, ban m eksplike w. Non, si sa fèt. Men, m pa renmen lè moun yo di sa. Fed bay Miley plis moun ke tout anbasadris yo. Yes, li kapab. Sa k fè sa? Se paske, si w ap vizite chanèl li an, w ap vizite yon seri de bagay, w ap wè li gen plis moun dèyè l. Èske w konprann? Se pa paske li gen mwens fan oubyen paske yon lòt moun gen mwens fan, non. Èske w konprann sa m di w lan, Miley? M konprann. Well, li ka posib. La pa gen pwoblèm toujou. Moun sa yo se zen y ap chèche, mwen m pa sou sa. Yeah, egzakteman. An nou kontinye. Well, men sa ke m vle fè w konprann. Pa bliye ke mwen menm, mwen gen biznis. Biznis lan. Non, pa li kòmantè. Si w ap li kòmantè, Carmen, non. Yon bagay m ap reponn yon moun, sèlman sa, please. Carmen, mwen konnen ou pa vle wè bebe m nan feed. A ki enterè? Hein? A ki enterè? Se sa m t ap di w jodi. Moun yo vle vire bagay la nan men nou la. Moun yo, se kòmsi, lè yo di w fanatik yo fè zen an, se vre. Paske yo imajine des trucs ki pase nan tèt yo pou yo menm ki son verite. Èske w konprann? Mwen menm mwen te di depi lè mwen t ap kòmanse live lan, ke mwen menm mwen se youn nan moun ki pa gen pwoblèm avèk pèsòn. E mwen respekte chak atis nan mond sinematografik lan, sitou an Ayiti. Èske w konprann? Paske nou se jis de petèt p ap travay ansanm. Èske w konprann sa m di w lan? Men a nenpòt ki moman, nenpòt aktris ka rele m, Carmen, mwen vle, mwen gen yon pwojè, men sa k pase, men sa k pase, men kòman deal lan ka fèt. M ka jwe avèk nenpòt ki moun. Sa vle di, m pa gen yon kesyon edmi bagay jan m wè moun yo ap di l la. Non, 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 nou bay pwoblèm, franchman, tèt mwen fè m mal. Ala ti bwode. Serye? Oh, ala madmwazèl bwode. Wi, an nou kontinye Carmen. E, well, jan w wè m ap di w lan. So, pa bliye ke m gen biznis. Se biznis mwen genyen. Toutotan ke m envesti, toutotan ke m rantre, se pi byen kontan m sa. So, gen anpil moun ki di sa, ki di o wi, Mayle nan kan, Mayle bay on anbasadris plis love ke on lòt, li plis. Pa bliye, sa vle di se mwen k konn kòman Fed vann biznis mwen an. Se mwen k konn kòman ki kantite kliyan Fed ban mwen entènasyonal. So kliyan ki pa Brezil, ki Chili, ki Etazini, ki Kanada, ki Meksik, ki everywhere. Ki Gwadloup, ki an Ewòp lan la pitit. Se mwen k konnen ki kantite kliyan ke li ban mwen. Paske avantaj kòk lan se nan zepòl ke li ye. Se mwen ki konnen kòman Fed vann biznis mwen an, kòmsi se biznis pa l. Ou ka imajine w, Fed konn ap pase sou Dèlma, li kanpe machin li, li rantre nan Mayle wi. Li rantre l al gade, epi w wè Fed tèks mwen la, ou wè l voye yon videyo ban mwen. Ah, Mayle, m t ap pase wi, m al gade kòman sa te ye nan Mayle la. Ah m wè ke gade m voye video sa pou w gade pou w wè gen cheve lè w manke wi Mayle fòk ou ta fon jan voye cheve. So Fed renmen biznis mwen. Tout otan ke m fè siksè nan biznis mwen Fed kontan, se yon fyète pou li, li kontan. So se nòmal, mwen menm m pap tann se lè Fed mouri pou m vin di kòman Fed te bon pou biznis mwen. E sa k fè ke y ap toujou di ke m ba l plis valè ke lòt. Ou konprann Carmen? Paske ke depi yon moun, se de bagay. Depi yon moun renmen pitit ou, li renmen biznis ou, li ta renmen ke pou m gen, Fed ta renmen pou mwen wè Fed, li t ap santi l kontan pou l wè m gen nenpòt 50 Mayle nan tout Ayiti an, nan chak depatman. Se t ap yon fyète, li t ap kontan. Se de bagay. Depi yon moun renmen biznis ou, li renmen pitit ou, moun sa w sipoze gade li gwo. Ou konprann? Se pa pou di ke m bay youn valè ke lòt. Anpil moun pa konprann. Anpil moun yo apresye lè ke w pa la ankò. Pou m eklèsi sou sa m di w lan, gon seri de moun, yo ka di, ah, Carmen, Carmen this, Carmen that. Men yo p ap di l pandan m la. Ok, ok. Miley, Miley vann bon cheve. Wi, y ap plenyen l avèk lòt moun. Men pou le moman ke w la, yo p ap di l. Se pwoblèm sa Ayisyen genyen. Imedyatman yon lòt moun pran pawòl lan, li pale l, epi yon lòt moun chwazi ankadre w, bon, la se pwoblèm nan. Èske w konprann sa? Se vre. Yes, se vre. Vrèman pa ka konprann. Sa vle di, lè yon moun fanatik, moun nan kite fanatism pote l ale. Se de mo ki vrèman diferan. Mwen fanatik e mwen kite fanatism pote m ale. Èske w konprann? Ok. Èske w konprann? Ou sipoze anbrase tout sa ki bon. Èske w konprann? Yeah, yes. Mwen sipoze admire crush mwen an. Èske w konprann sa m ap di w lan? Men moun nan, sa, lè w pa la. Oubyen li prefere plenyen l ansanm avèk yon seri de moun pou ou menm pou w pa konn sa. Èske w konprann? Wi, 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 m konnen sa. Yeah. Mwen menm, jan moun yo ap di l anba live lan, mwen menm, mwen rekonèt Fedna lontan, lontan depi ke m rantre nan sinema, depi 2015. Sa vle di, mwen avè l, nou pa gen pyès pwoblèm. Ki pwoblèm mwen pral gen avè l? Moun yo tèlman bay pwoblèm, yo tèlman bay pwoblèm, yo vire tout sa w di. Si w di yon bagay nan wout sa, yo pran l, yo transfere l nan wout sa. Mwen menm, Yeah, sa se vre, yeah, sa se vre. Wi, sa se vre. So, se tout sa. Se pa pou di ke m bay Fed plis love. Epi gon lòt bagay. Depi avan Fed te anbasadris Mayle Reine des Cheveux, m te gentan gon lanmou pou li. Kòmsi m te gentan gon lanmou pou li deja. So, pandan li vin anbasadris biznis mwen, lanmou an vin ogmante. M pa konsidere Fed kòm anbasadris biznis mwen. M konsidere l kòm ti sè m. Kòm ti sè m. Paske m te gentan gon lanmou pou li depi o debi. So se sa, imajine, bon, ou wè, m pa kache di w kanmenm. Ou wè Fed, si, se paske m renmen lè moun ap pale de mwen, m renmen lè y ap pale de biznis mwen, m renmen pwomosyon, m kwè nan pwomosyon. Bon, gen paj, Carmen, m peye jis pou l poste pou mwen sèlman wi. Tèlman, paske mwen menm nan kràn tèt mwen, se pwomosyon k fè biznis. Se yon bagay m renmen, m renmen pwomosyon. Ok? So, ban m di w. Si m t ap gade sou kliyan Fed ban mwen, m pa t ap pran lòt moun pou pwomosyon. Telefòn mwen pral dichaj, si l dichaj, m ap, e n ap rekòmanse ankò. M pa konnen si w gentan ou menm. Ya. So, si m t ap gade sou pwomosyon, sou kliyan Fed ban mwen, sa se si ke m t ap di bon m pa bezwen lòt moun ki pou fè pwomosyon pou mwen. Paske li, ou konnen, m'on lòt bagay, fanatik yo tou, Carmen. M'on lòt bagay. Ou wè, jodi a m oblije di yon kliyan sa. Li fin peye m, li di konsa, oh, Maye m t ap bliye di w sa. Se pou Fed wi m achte, se Fed m sipòte. So pou m moutre w tout, kòmsi pifò kliyan k achte nèt, pifò, yo di w se pou Fed yo achte, se Fed yo sipòte. Ebyen, an nou pran egzanp. Mwen menm, ou konnen, Blondy, e manman Blondy, e pa, si w pa konnen ou p ap konnen, e sèl Blondy l gen kòm pitit, si w vle konprann ou a konprann sèm. Manman Blondy, se, si w pa konnen la ou p ap konn se yon sèl pitit li genyen, t rele Blondy, Blondedy Ferdinand. Epi se sa, avantaj kòk lan nan zepon se biznis m genyen. Mwen menm m p ap tann se lè Fed mouri pou m pral di, oh, gad kòman Fed te bon, mezanmi, pou jan Fed te konn ban m kliyan. Non, m ap toujou ba l love, m ap toujou onore l. Yeah. Pa egzanp, mwen menm, pou gam, tankou gam m ap sòti an, Esther Diamond Hair Volume, gam sa, Mwen p ap sèlman itilize l sou cheve m. Èske w konprann? Ok, wi, a pale de pwodui w lan k ap sòti, paske moun yo ta byen renmen konn ki pwodui l ye. Lè mwen fin fè ekspozisyon gam nan, lè mwen fin sòti li, lè mwen fin prezante tout moun yo, mwen fin ba yo tout eksplikasyon de gam nan, m ap toujou bezwen moun ki pou anbasadris li. Èske w konprann sa m di w lan? M pa ka fè l sou cheve m. Imajine w, gen lòt moun k ap viv, gen lòt moun ki bezwen travay. Chaje jèn ki bezwen travay, men Ayiti, kòm se yon peyi ki difisil li ye, li vrèman pa fasil. Si m di konsa, a, m gen cheve, se sou cheve m pou m itilize l. Non, m pran l pou m kòmanse l sou cheve m. Mwen poko sòti pwodui. Sòti m ap sòti li. Premye bagay mwen gen pou m fè. Premye bagay mwen gen pou m fè, se pran yon moun ki pa gen cheve. E pou m pa di yon moun, paske Ayisyen gen yon mòd, lè w chwazi yon moun nan yon foul, yo di w konsa se paske moun nan li moun pa w. Èske w konprann? Vòt, lè mwen sòti pwodui an, m ap gen pou m fè yon vòt pou m pran 2 moun ki pou travay avèk pwodui an, pou m fè, pou m travay pwodui an nan cheve moun nan, jiskaske pou tout moun wè evolisyon pwodui an. Èske w konprann? Yes, m konprann. Prenons le cas mwen di konsa, m ap mete pwodui an deyò, m chwazi 2 moun ki pou anbasadris mwen. A kiyès mwen pral? Mwen pral rete avèk moun ki pote plis fwi pou biznis lan, jan w sot di talè an. Èske w konprann? Bravo! Yes, bravo! Yes, se egzakteman sa. Si mwen gen yon moun k ap travay ansanm avè m, si mwen gen youn nan anbasadris sa yo ki pa respekte mwen, ki pa dakò ke l se soubaltèn, la a, mwen devwa m se pran moun ki plis an favè mwen an, paske ban m montre w, biznis se konsa l ye. M pa pral dakò ap bat mwen pou m mete l an tèt afè m, yon moun ki ka reprezante afè m. Èske w konprann? Premye bagay anpil moun pa konprann, lè yon moun ap chèche yon anbasadris, lè yon moun ap chèche yon moun ki pou reprezante pwodui l, fòk moun nan li à la hauteur d'on seri de bagay. Se pa paske lòt moun yo pa à la hauteur. Èske w konprann sa m di lan? Se pa paske lòt moun yo, yo pa à la hauteur. Mwen menm di l deja. Mwa davril lan, mwen prè pou m al chèche etikèt la, paske m poko mande konje, m pa konn konbyen tan y ap ban mwen pou konje an, men tout sa m gen pou m fè, fòk m al fè yo, oke? Men, ou pa gon ide kilè ke w ap, y ap prè, y ap sòti? Yo fin prè wi, tout bokal mwen yo, tout po yo, tout gam yo, yo fini nèt. Èske w konprann? Ok. Tout gam yo, yo fini. Mwen sèlman bezwen etikèt lan pou m nèke plake sou li. Èske w konprann? Oh, oh, ok, ok. Yeah, donk kounya la, mwen pa pral plede pran pwodui an pou se sou cheve m m ap itilize l, paske mwen m ap gen bezwen bay tèt mwen yon ti repo, paske m pa yon moun ki twò fokis sou cheve m. Gen cheve an nan tèt mwen, de tanzantan m santi m ta koupe l. Ok. M ap eseye yon moun ki pa gen cheve pou m ka wè evolisyon an. Ok, wi, se egzakteman sa. Se egzakteman. Kanmenm, ou wè perik full lace ou te mete nan Mayle cheve siwo an? Perik sa, foto m poste jodi an. Ou wè perik sa, m pa kache di w kanmenm. Se sa, kòmsi se sa k fè m kontan. M renmen lè m met yon cheve nan tèt yon anbasadris pou l rive sou kliyan yo. Kòmsi pou kliyan ap voye foto ban mwen pou m di, oh, se cheve sa m wè nan tèt Carmel, m renmen l, m vle l, m vle cheve sa, m renmen sa. Lè sa m vin kòmsi m renmen sa, m renmen kòmsi pou m wè kote m gad. Se sa, paske ou wè cheve sa k te nan tèt ou an, m pa kache di w Carmel, m jwenn anpil kliyan avè l. Ou wè jodi an la m poste l la, yon volim kòb m bezwen fè ladan l ankò la. Pou yo menm la m poste l la, oh wi, pou yo menm la m poste l la paske m poste l se yon pwoblèm, se yon zen, se, no! No! Pandan m poste l la ou pa konn konbyen moun ki screenshot voye ban mwen ki di Mayle konbyen perik sa m vle gen ladan l. Tankou avan yè m t ap pale ansanm avèk Mitsou, Mitsou di konsa, Mayle, ou sonje perik nou te met nan tèt Carmen nan? Pou jis kounya Mayle moun still ap vin a foto Carmen nan store pou ap di m vle nan perik sa, nou gen ladan l toujou? Se sa! Se egzakteman sa. Kounye la mwen menm la, mwen, anplis tou, m pa kab rete avèk yon sèl anbasadris tankou, m ka jis siyen kontra avèk Carmen 4 mwa. Wi, mwen menm, Dayè, si w ta siyen l avè m pou 1 an, li t ap vrèman annuiye m. M p ap ba w manti, paske mwen menm m pa ka plede sipòte cheve nan tèt mwen. Ya, ou pa renmen cheve, e pa manti, m konnen w pa renmen cheve. Paske gen de lè m konn di w vin met cheve, ou di m, ah, ou nan yon tounaj, yo vle, e pati w ap moute a fòk ou fè l san cheve. Exact, se sa anpil moun anba live lan pa konprann, moun kap di konsa oh wi lè Carmette vin nan Miley li met cheve li sesi, mwen pa renmen cheve. Mwen toujou di sa. Si m te renmen cheve, poukisa m gen cheve pou map koupe l? Se premye kesyon nou ta sipoze poze tèt nou, Carmène gen cheve nan tèt li, men li oblije ap koupe l. Se paske m pa renmen sa. M pa yon moun ki twò renmen bagay enève m. Mwen m son moun ki nève fasil. Ou wè m ap pale la, tout figi m gentan ap swe paske m son moun ki nève byen fasil. Sak pase ak Miley? Miley gèlè dichaj paske l te di l ap dechaje. Ok wi, pou m kontinye kòm Miley te di m li pral met telefòn nan nan chaj aprè l ap remonte. Sa m ap di se ke mwen menm se cheve mwen pa renmen, ok. Mwen kite cheve nan tèt mwen, men m pa twò renmen l. Paske m tèlman koupe cheve m deja, m koupe cheve m anpil, anpil, anpil. M koupe cheve m anpil fwa. Paske m pa dijere bagay enève m. Si m moutre nou tèt mwen, n ap wè se yon bone m foure ladan l epi m foure perik lan. Paske m pa renmen anyen deranje mwen. Si Miley ta siyen avè m yon kontra k ap dire 1 an, li t ap vrèman nève m. Li t ap nève m anpil paske m t ap wè lè m bezwen retire cheve nan tèt mwen pou m pa ka retire l, li t ap vrèman deranje m. Kimberly Darius, Non, se pa cheve non, se pay bale cheri. Ou pa wè sa? Wi. Donk, mwen... Mezanmi nou pa joure anba live lan ok. Pa eseye fè sa nap fè an. Li pap mache then pa fèl. Oh eske m gen telefòn nan? Si m te gen bagay la pou m te moutre nou cheve m lè m te koupe yo. Kibò, kibò, kibò. Bon, foto m yo lwen. Ansyen foto m yo, yo lwen. Bon, m sur ke yon lè, pandan mwen live, m ap moutre nou lè m koupe cheve m. M te koupe l, m te fè tèt mwen tankou James. Mwen te bay tout la yo, m te fè yon ti kite mitan. Apre sa, gen yon lòt lè, m te koupe li ba anpil, m t ap plede mete perik pou mwen, m pa t wè, paske dam sa te ka kase tout dan nan bouch mwen pou cheve m te koupe plat la. Ok, donk timoun, mwen pa t ap renmen tankou pou m siyen yon kontra pou kontra gen 1 an pou l gen tout tan sa. Dayè, mwen gen moun ki tèks mwen ki di Carmen, ou ka anbasadris mwen pou cheve. M di no, mwen pa vrèman enterese avèk sa paske m pa yon moun ki renmen anyen deranje m. Cheve, lè w anbasadris yon moun, Lè w anbasadris yon moun, ok, ban m pran Maëlle ankò. Lè w anbasadris yon moun, ou oblije kite cheve an pandan yon nonb de tan nan tèt ou, pou ka fè foto, pou ka fè yon seri de bagay. Mwen, m pa renmen esklav anyen. M se yon moun konsa. M pa renmen esklav anyen, anyen, anyen. Si n ap gade, men Maëlle ka di sa la, m nèke, Maëlle nèke, m nèke pale ansanm avèk Maëlle pou nou retounen. Li nèke di, Carmen, ou disponib? Mwen di, yes, mwen disponib kounye a paske mwen ap pran yon ti tan avèk dam nan, tout sa m te bezwen fè avèk cheve m yo, m gentan fè l. Men m gentan di, Maëlle, mwen p ap sipòte cheve nan tèt mwen, menm pou 5 jou, m pa kapab. Ya, se vre. Mwen nèke fè foto li gen bezwen yo, m nèke fè kantite videyo li gen bezwen yo, mwen retire l. Si yon moun panse se cheve a ki enterese m, li pa enterese m mwen menm, mwen retire l. Yeah. Epi ou konn di m konsa, èske Mitsou ka mete l pou ou pou l pa kole? Yes, se sa wi. Mwen menm di Mitsou sa. Lè Mitsou t ap mete perik pou mwen, m di Mitsou, mwen menm se moun ki renmen retire bagay nan tèt mwen paske m pa renmen kite cheve. Si w te ka pa kole l pou mwen, li t ap tèlman fè m plezi. Yeah. Paske bagay plede tache nan tèt mwen. Kimberly, konsa ou reponn mwen kanmenm, m jis poze w yon kesyon. Men cheri, si w t ap poze m yon kesyon, ou pa ta ka poze m yon kesyon konsa pou w mande m sa k nan tèt mwen si se yon cheve l ye. Èske li rele. kòman bagay sa rele bagay ki konn nan fon kay la? Ki arenye li ye kòkòt? Non. Èske se pay bale li ye? Non chérie, ce sont des cheveux. Hein? Wè, se cheve li ye. Li ka pa cheve ou t ap chwazi pou m mete an, men se cheve kanmenm. Se cheve. Ok? Ah, se, Tankou, gen de seri de bagay m p ap envesti kòb mwen ladan yo. M pa di yon moun pa envesti kòb, se byen. Se byen pou yon moun fè cheve w, se byen pou yon moun ou toujou chanje look, yes, men mwen m ka pa fè l. Paske Bondye voye m a cheve. Si m bezwen ret a cheve, m ap ret a cheve. Men li toujou bèl lè yon moun pran cheve w al nan yon salon, ou penyen, ou fè yon seri de bagay. Li bèl. Men mwen m gen dwa pa envesti kòb pa m ladan. M gen dwa envesti kòb pa m nan lòt bagay. Ok? Epi gen yon bagay mwen t ap di ankò. Lè m ap sòti pwodui an, mwen, 3 moun m ap fè kado gam nan, mwen ap chwazi fè 3 moun yon sipriz. Sa vle di, m pa konnen. Se lè mwen mete l deyò, m ap nèke di 3 moun, tèl bagay, tèl bagay. M pa pral nan. Paske men tèt mwen, m bezwen pwodui la ki pou fè cheve w grandi. M swete m ladan l paske men tèt mwen. Ya, men kilè w konte? Tankou èske se pou mwa davril lan la oubyen me oubyen kilè konsa? Mwen pral dèyè li pou mwa davril lan. Men pou m sòti li, mwen te vle fè yon bagay ansanm avèk fan mwen yo. Ok? M pa vle di fan mwen yo sèlman non, pe enpòt moun nan. Si moun nan ta vle patisipe, m ta vle fè l. Ou konprann? Tankou pou moun yo, yo gen aksè a yon seri de aktris ke yo renmen. Èske ou konprann? Ok, ok, ok. M pral chita sou sa pou m konnen tout moun m ap envite yo, pou m konn tout sa m ap fè. Men èske w ap gen yon lokal, tankou yon lokal kote ke pou moun nan rantre vin achte sa l vle a? Pour le moment, mwen gen fè cheve a ki ka bay pwodui an jiska prezan. Kòman? Kòman? Jiska prezan, Maëlle Reine des cheveux, moun yo ka toujou al pran. Egzakteman, pwodui Kamèn yo ap disponib nan Maëlle Reine des cheveux, san pwoblèm. E aprè, se yon lòt bagay mwen ap fè pou yo kapab jwenn pwodui an ladan. Mwen ap gen yon website, m ap gen yon sit ki disponib pou sa. Kote yon moun li pa Ayiti, l ka order, oubyen si l Ayiti, l ka fè yon moun peye pou li epi l vin pick up li nan Maëlle. Egzakteman. Ok. Sa bèl. Ki perik sa ye la? E toujou menm perik afro an. So, ti perik sa, se ti perik sa mwen vann li, tankou si yon moun ou pa Ayiti ou nan lòt peyi, mwen vann li 20 dola sèlman nan pri an gwo. Men fòk ou achte 6 pou 120 dola pou benefisye pri an gwo a. Apa de sa, se 50 dola w ap peye grenn nan. Men si w Ayiti, paske m peye dwàn, m peye shipping pou l al Ayiti, so w ap peye 25 dola nan pri an gwo, epi 20 dola nan, 50 dola nan pri an detay. Li natirèl, ou fè sa w vle avèk li. Li vrèman bèl. Se pou ye nan tèt. Kimberly, ban m di w yon bagay kòkòt. M pa di w anyen pou m fè w wont. E si mwen menm mwen t ap wont? Gade kijan w poze m kesyon an. E si m t ap Egzakteman. Se sa. Gade yon kesyon konsa l poze w. N ap poze moun nan yon kesyon, n ap poze moun nan kesyon yon fason ki ka deranje l, men a chak fwa li reponn nou yon fason ke nou pa swete, nou santi nou vekse. Se pa fòt mwen si w vekse. Se jan w poze m ni an ki fè m reponn ou konsa, ok? Dezole. Se jan w poze m ni an. Li pa bon jan w poze m ni an, paske ou wè se yon cheve l ye. Egzakteman. Egzakteman. Tankou sa, li menm, se yon perik full lace, wi. Li ye, m pral prepare l pou yon kliyan, yon kliyan USA ki mande m pou m prepare l pou li, paske m pral koupe twil lan, fè danfans, tout bagay, paske li di m li pa vle kole l. Kote li ta pou mwen, m pa kab nan fè pwomosyon la. Wi, e gen anpil moun ki toujou ap mande m si se sèlman perik mwen vann. Non, m pa vann sèlman perik, m vann grèf e osi. So, nou pral wè, nou pral gen, n ap wè yon cheve konsa nan tèt Fed la byento. Epi, demen, si Dye ve, Carmen pral penyen avèk yon nouvo cheve. Ah! Tankou w wè la, m gen grèf tou, se pa sèlman perik m vann, m vann grèf tou mezanmi, nou ka achte grèf. si nou pa vle mete perik. Ok? Bon, mezanmi, m pa konn sa pou m di demwazèl la ankò. M di w ekskize, ou still santi w fache. M pa konn sa pou m di w ankò. Well, se konsa, de kisa? Oh, bon, lòt bagay tou sa, men. Men, ban m di w. Pa cheve m, se jis yon perik ke m te fouye nan tèt mwen. Se pa cheve m. Se pa cheve m. Pou moun ki di m mete perik ki natirèl lan, sa vrèman natirèl. Li tèlman 100% natirèl. Pa natirèl. E se bon? Eh. M t ap pale ansanm avèk madam Cargo ki pote cheve pou mwen al Ayiti an. Lè w te rele m nan, fòk ou te, m te sou liy nan avè l. Talè, talè, Kimberly yon bagay. Kimberly, ou wè pou m moutre w nan ki pwen ke m vrèman dezole paske w vekse, ekri mwen sou Instagram pou m ka ba w youn nan gam pwodui m ap fè kado yo, ok? Pou m moutre w kòman m dezole. Dakò? Waw! Waw! So, wè, gade kòman w ap jwenn yon gam gratis, ti cheri. Kòman l renmen perik li? Kòman li renmen perik li? Well, Ayisyen, franchman Kamèl se yon pwoblèm. Wè, ban m di w. E, m te konn al, men, m te, tankou fè sa w wè nan dan m nan Kamèl. Oh, e sa k fè w wè? Fè nan dan m. Yo pa janm, dan pa janm ranje Kamèl. Kòman? Doktè Sendomeng yo la fè m peye yon pakèt pèso, y ap mete fè nan dan m pandan se tan ke dan pa janm ranje. Epi mari m nan di konsa, poukisa w pa jis ale nan yon dantis isi an pito, olye se yon Sendomeng, Sendomeng poutan dan pa janm ranje. E Kamèn mwen nikman rive nan dantis, yo konsilte m, yo wè ke fòk yo rache 2 dan la ki pou fè dan m ranje, 2 dan la. Kamèn, ou wè, franchman, m gen de seri de videyo la, malerezman m pap ka poste l sou entènèt la. Men si pa egzanp mari m te dantis, m t ap poste l paske m konnen se yon bèl pwomosyon l t ap ye pou mari m. Ou wè dan anlè sa a, li te kwochi. Li pa t ka kontre avèk anba. Tankou wè si m ap mòde w, m ap mòde w sou kote la ak la. Ou mèt fouye dwèt ou la, li pa t kontre. Enhen, yo pa t kontre. Anlè a te gentan twò sòti, twò anlè. Se wè kounye a? Yeah, m konprann. Ebyen, Carmen, ou konnen gen moun ki konn ap joure m k ap di m wi. Epi m konprann! Ou, yo joure m nan fè a. Carmen, yo joure m nan fè, menm nan fèt nan danm nan yo joure m. Pou m moutre w wi. Pou m moutre w, sa vle di Ayisyen an pa gen anyen k janm bon pou li. E lè yo di, yo di m konsa, oh, li gon fè nan dan l ki gen nenpòt syèk. Epi, se sa, anpil moun ap di m konsa, oh wi, sèk ki nan dan m nan, li fè twòp tan, li sesi, li sela. Moun yo pa ka konprann, mezanmi. Mwen met bagay la, mwen mete l pou rezon pa m. Si m ta chwazi met yon bagay pou bèlte, m pa kwè se yon sèk m t ap chwazi mete, yon bagay ki enève w, li fè dan w fè w mal. Ou, lè pou m manje tou, ou pa ka manje tout bagay, m oblije ap fè prekosyon. De tanzantan fò m gon cuir dan pou m ap sesi, pou m ap sela, pou m gon fil dantè, pou m ap fè yon seri de bagay. M pa renmen mizè a. Enben se, oh! Imajine w, pandan, epi ou wè y ap di sa, jou m ap retire, m t ap retire fè a nan dan m. E pa sa non, sa m te konn met Sendomeng lan. M fè live menm mwen moutre w m nan dantis lan m retire l. Se atò yo joure m nan fèt nan dan. Poutan m depanse anpil kòb ladann la pou fè sa ranje, kòm m ti kòmanse ranje dan. Carmen chak lè m ap voye videyo sa w an prive boo. W ap sezi, w ap di waw Mayle, dantis sa fè yon good job. Ou konnen an. Ebyen sè m, lè yo pran joure m nan fè a m ka sipòte? Hey! Lè w, imajine w kanmenm, ou wè lè w al sere dan, lè w al sere lastik lan nan dan, mezanmi! Sere l menm, menm tounen m pa ka menm tounen. Mezanmi sè! Gade piti. pitit, gad on santi, gad on santi bouch la anfle, anyen pa kab rantre ladan l. Ou pa kab manje, ou pa kab, ou gon soufrans. Yeah. Ou wè le, m kwè le 9, m pral, le 9 m gen randevou, m pral sere dan, m tou, m tou gentan, m gentan malad depi kounya. Epi yo menm, pou yo menm se, se pou la bèbèl ou mete l. Mwen m pa t ap chwazi met yon bagay konsa pou bèbèl paske mwen menm li pa fè m byen. M se yon moun ki renmen manje, m se yon moun lè m ap manje m fò m alèz a tout sa m ap manje. Epi m renmen pa ka fè. Lè w gen fè nan dan w, ou pa kab manje nenpòt bagay. Ou pa ka fè l, sinon l ap gate dan w, l ap fè dan yo wouj. Wi, oubyen li rache, li rache fè an. Imajine w, ou mèt jwenn yon ti zo pou souse la w pa kapab, si yon pen w ap manje yon bagèt la w pa kapab, talè w wè sa, sa gentan rache, sa a. Anfen, antouka, men Ayisyen an pa bezwen konnen, se ladann li bò jouman. Bon, gen moun ki mande m, èske gam nan bon pou bò tèt? Li gen yon ti bagay ladann ki konsa, ki pou bò tèt, ok? Se sa k fè mwen mete yon bone ladann leswa lè moun nan ap dòmi. Paske lè w ap fè tretman pou cheve, ou pa sipoze kite cheve an pran pousyè. Imedyatman, imedyatman, woy! Hey! Mayle, bon Mayle, sa w fè m la? Sa w gen la? M bliye si m gen be a. Kòman? Hein? M bliye si m gen be. Gad on koze. Gad tout tan m fè sou li. Gad tout tan m fè nan live la, Mayle, mesye. Bon. Wi, men live lan trè, trè enteresan. Bon, ou wè la si nou pa t fè live lan, hey! Demen si Dye ve lè w al penyen nou t ap, m t ap poste videyo. Mezanmi! Ou pa t ap fè, bon, mwen menm m asepte l konsa kanmenm. Paske fòk nou jwenn moun sa yo. Si nou live tout moun, tout moun, men e lajan nou ye pou tout moun renmen nou. Sa vle di pou tout moun vin anba live lan vin pale de byen de nou. Pri gam nan, mwen pa vle lanse pri an la. Paske si m di pri an, gen moun ki pral di, kanmenm di, ok, ann di m ta di 5 goud gam nan. Gen anpil moun ki pral di li di 5 goud, kot sa m pral dèyè pou 5 goud lan? Kot se si m pral fè pou 5 goud lan? Mwen prefere montre w sa w ap achte a. Epi mwen di w men. Se sa k fè m pa lanse pri an anba live lan pou nou. Lè m ap prezante l, paske m ap gen de seri de photoshoot pou m fè ke nou petèt p ap renmen, ke nou petèt ap renmen. Sa pral depan de nou menm. Wou pitit tèt chòv sa kot papa m pran. Kot papa m pran tèt chòv lan, e sa fè m di Bondye mèsi gade m chaje perik ak les la, depi m gen les nan tèt mwen pa gen moun ki wè chòv lan. Well, e se konsa, e kisa ankò, ki lòt bagay n ap debat ankò la kanmenm? Bon, m pa konnen, si w twouve yon lòt bagay nesesè ou ka toujou antre ladan, m disponib. Oh! E, kisa m ap di la? Wi, pou tout moun ki anba live lan, mwen gen yon nouvo lokal kote ke lè nou rantre ladan, ki gen ni Miley Hair Salon, ni Miley Reine des Cheveux. Inogirasyon an lè m ap fè l, m pa konnen, m vle fè yon gwo lòbèy, yon gwo lolololo, pou Kamèn vin nan, e, m ta swete jou sa Kamèn ou pa bizi nan koze, nan, e, kòman? Tounaj? Tounaj. Men depi w gen sa davans, gentan jere, jere. Ebyen, ok, ok. So, jou sa, l ap yon gran jou pou tout moun, menm ke w p ap achte cheve, w ap kapab ale al vizite lokal lan, paske se toujou menm kote an, toujou Dèlma 89 lan, pandan w nan biznis mwen an, w ap gade l. E jan ke m ap fè l lan, nan ti biznis kote m ye an la, m ap vann e cheve an gwo ladan l, tankou Janèt an gwo, epi m ap gen pèpè a ladan l tou. Men depi yon moun w ap achte an detay pou met nan tèt ou, avèk ou bezwen penyen, se nan gran biznis lan, nan gwo biznis lan ou prale. So, se konsa, so jou sa, l ap yon gwo avantaj pou nou tout. N ap tou gen chans fè foto avèk aktris yo, atis yo, paske m kwè Bedjine ap la, Fednaelle ap la, Camène ap la, e lòt Acha Bibi, lòt ti medam yo, tout ti medam yo ap la. Milova ap la, tout ti medam yo ap la. M gon moun m ap salye anba live lan la, ki se Peter. Aktè Peter, Peter, se li menm m ap salye anba live lan la. Sa k ap fèt cheri? Afè pa m, zanmi pa m. So, mezanmi, si nou te wè tout lè m gen la, pou m al, apre sa pou m al retire mekòp, pou m, ou anvan m al dòmi la, fòk m al wè si m a reponn li te mèt on 50 moun. Oh, bon m met perik nan tèt mwen. M pa vle Peter, m pa vle Peter wè m san perik. Koko, Carmen, pandan m tande chyen ap jape a, ou konnen pandan m isi an la m poko janm tande kote chyen ap jape? Sa k fè sa? M pa konnen, moun yo genlè sere yo lakay yo, mwen m gen kanich. M pa konn sa k fè, m pa janm tande kote chyen ap jape isi an non. Mwen m renmen chyen anpil. M gon seri de ti chyen. Yo enèvan anpil. Wi Ayiti toujou gen chyen kap jape sak fè sa isi m pa janm tande kote epi gon bagay isi an la ou wè isi an si w gon chyen w sòti avèl kanmenm si l poupou si l poupou nan lari a fòk ou tou mache yon bagay pou tou ranmase l. Wi, pou tou ranmase l. E pa Ayiti ou wè chyen, chyen 100 mèt. Isi a pa gen afè chyen 100 mèt. Yeah. Tout chyen gen mèt. Ah, talè Maylie, ban m rele yon moun. Talè. Oh, rele non, ebyen m ale, ou mèt rele yon moun. Non, e pa sou live la non, m ap kite w fon ti pale epi mwen m pral fè yon apèl la. Ah, ebyen ok. M ap rele kounya. Se egzak, wè Carmen, se egzak konsa, se egzakteman konsa ke m renmen l. Pa egzanp, Carmen te konn pwomote pou mwen, li pran yon break, li pa pwomote, l al regle koze pa l, oubyen Carmen jwenn yon lòt kontra, epi a nenpòt kèl moman Carmen pa angaje ankò, epi m kontakte Carmen, nou rebalanse ankò. Se konsa ke m renmen l. Lè m di w m renmen l, m renmen l konsa. M renmen, e vre wi, m renmen l konsa, m pa renmen, m pa renmen gen pwoblèm avèk, avèk e, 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 e moun ki, ki anbasadris, ki te anbasadris biznis mwen. Paske depi moun nan te anbasadris biznis mwen, mwen respekte sa. Paske li t ap voye moun, li t ap sipòte biznis mwen, li t ap voye moun vin achte nan men m. M respekte sa. Bagay sa. Men gen de moun, gen de moun, gen moun la ki kapab jije m, ki di, oh wi, Mayle, Mayle, Mayle sesi, Mayle sela, Mayle. Nan reyalite, m se yon bon moun. M se yon bon, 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 bon moun. Men pa bliye tou, se, se, se pa, se ok, se pa egzanp, e, tankou gen anpil moun, e, ki, ki pa konprann bagay lan, epi ki jis ap jije san ke yo pa konnen kòman bagay lan ye. Kisa, kisa li te ye? Tankou pwoblèm mwen menm ansanm avèk e, Westerlie Show. Se yon pwoblèm ki vrèman senp, se li k rann li gran, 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 nan gwosè la rive la. Se, se, ou konnen fanatik yo. Se yon fanatik Fed ki fè yon kòmantè. Epi fason Westerlie reponn nan, m twouve ke l pa pwofesyonèl. Mwen nikman di, ah, jan w fè kòmantè a la, e, jan w fè a la, se kòmsi w moutre w gen yon pwoblèm avèk Fed, li pa pwofesyonèl. Sèlman sa, m te close avèk li konsa. Nou te alèz anpil, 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 anpil. Apa de biznis kòmsi fè pwomosyon, nou te alèz. Si kòmantè a pa fè w plezi Carmen, w ap jis w ap jis ekri m Mayle, ou fè yon kòmantè la ki pa fè m plezi, epi m ap di w ah, enben ok, men sa k fè m te fè l, m pral efase l pou nou diskite sa an prive. M ka konprann ke ok m fè yon erè, m te sipoze ekri l an prive m di l sa, olye pou m te fè kòmantè a, men m fè yon erè li fèt, men at least ekri m an prive, ah Mayleri ou fè kòmantè sa li pa fè m plezi, an nou, m ap di w ok m pral delete li, epi men kòman n ap fin, n ap diskite de sa. So sèlman sa, sèlman sa fè ke w ale sou story Instagram ou, se mete w ap mete pou mwen, se voye y ap voye screenshot ban m, mwen m pa vrèman gen tan pou sa. Ou ka wè Carmella m leve maten la m poste yon pòs sou Instagram, epi pou m ale, m ale, m al reponn mesaj. Paske ou wè jodi a la m pa vrèman reponn anpil mesaj, demen m ap fokis nèt pandan tout jounen an. Paske chak mesaj ke m pa reponn se yon lajan m pèdi. Ou konprann Carmel? Sa se yon bagay ki trè, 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 trè senp. Ou gen tan al sou story WhatsApp ou, w al di m rest in peace, w al pale de mwen, w ap voye pwen de mwen. Li pa bon, li pa bon ditou. Menm yon mesaj. Eskize, ban m di w yon bagay. Mwen menm, sa m prefere pa opine de li ditou. Paske m pa konn. Menm ke w pa opine de li, men fanatik yo ap tande l. Ou konprann? So kisa l ye? M pase ke, franchman, menm yon mesaj, se tankou pa egzanp, Carmen, jan w te di m ke ou p ap kontinye ankò pou le moman paske ou gen aktivite pa w ke w pral regle, ou gen gam pwodui cheve w ki pral sòti, epi ou jis rete mete m wè screenshot mesaj sa w lage sou entènèt lan. So, menm yon mesaj nou pale a nou de se rete m rete m wè mesaj gentan pran tout entènèt lan pou li. Non, non. Mwen menm m renmen diskite bagay an prive avèk moun. Tankou w wè, si m fè yon kòmantè la pa fè w plezi, m pa derespekte w, m pa di w anyen ki mal nan kòmantè a. Ou te kab jis kontakte m. Ah Maylee, kòmantè w fè a, li pa, menm ke w pa, ou pa di m, ou pa joure m ladan l, men li pa fè m plezi. M ap di w, enben oke, m ap delete li, an nou diskite sa an prive. Tout bagay fini. Tout bagay fini. M pa nan koze. Ou wè bagay yo te di, bagay sa w m pa janm enkli ladan l. Yo te di, avèk voye pwen sou moun. Wou, se yon bagay m rayi anpil. Ou wè, menm yon mennaj m te genyen, ou pa nan lavi m ankò, m pa bezwen konnen. Ou te mèt te vin renmen a pi bèl fanm, nèg fi ki te gen pil lajan. Pase se pase. Nou fini, ou fè chemen w, m fè chemen m, that's it. So se konsa, e sa, m pa kache di w sa vrèman fè m mal. Paske m pa t atann ak sa, e m pa t vle se konsa sa te fini. Ditou, ditou, ditou. So, anyway, bon, se lavi. Konprann? Se lavi, kisa nou ka fè? So, se rete w rete, se lavi an, se rete w rete epi yon bagay pase konsa.